La famille Madan Pierre. Oui, nous sommes là, la famille Madan Pierre. Kisa k genyen, doktè? Sa k genyen? Sa k pase ansanm avèk Pierre? On moman, moman, moman. Men doktè, pale avèk nou. Kisa ki genyen avèk Pierre? M pa move sikonstans ki pase, nou pèdi misye. Doktè, pa di sa doktè, ne dis pas ça docteur, c'est pas vrai, il était si jeune et si beau. M vrèman dezole, nou vrèman dezole, tout mes sympathies, paske nou fè tout sa nou t ap kapab pou nou te sove lavi l, men e domaj. Doktè, m pa ka pran sezisman doktè, j'en peux plus. Si jeune et si beau, mon petit-fils. Oh non, pas possible. Oh, mon petit-fils. Oh, mon Dieu, mais qu'est-ce qu'il a fait? Ah, Ah, mon petit-fils, docteur, il était si jeune et si beau. Anben manman, eseye kalme w, rete dwat non. Woy, pa di m kalme m non pitit, pa di m kalme m. Si w di m kalme m la m ka fè zen avè w. Manman w pa ti manman w piti konsa. Men papa w kouche sou yon kabann lopital la pitit. Si papa w mouri, m fini. Men kisa pou m di w manman, w ap pede bagay, papa m ap viv. Si w wè m mouri la, ou menm ou fini. Woy. Pitit silans nan tèt mwen. Ou wè m deja strese deja ou vle kriye nan tèt mwen pitit. Silans. Wouyy. Men mwen pitit m reponn apèl la cheri. Ou rele m nan telefòn anpil wi pitit. Ki zen k gen ankò? Pitit m ap di w se nan emèjennsi a m ye pitit. Gen yon pakèt moun ki rete ap pede mouri pitit. E pa ti sezi m pa sezi. Jodi a e nouvèl lanmò sèlman m mache bay. Ay pitit moun yo mouri, yo mouri, yo mouri, yo mouri, yo mouri pitit. De tanzantan, talè a m antre avèk yon mouche la men kounya la l mouri. Genlè l mare lavi a wi. Uhmm. Ah pitit, doktè yo pa menm vle bay nouvèl non pitit, se mwen antank yon enfimyè pitit k ap pede bay nouvèl. Pa okipe doktè yo pitit, yo pran pòz inosan yo, depi kilè yo te inosan konsa, yo te menm konnen e sèl zandolit k ap mouri inosan. Salòp. Pa okipe yo pitit, e mwen renmen yo menm tou. M pral bay yon nouvèl lanmò la m ap vini. Se pa vye pitit, bon mwen menm mwen pran yon plezi nan bay nouvèl sa yo cheri, pran gran lam de plezi. Oh doktè, oh miss. Eh, banm nouvèl Celimène, ou wè l ap fè kaka nan katye a? Non cheri, oh mwen menm pitit, bon ifok sa pitit, demen se gon zen m pral fè yon zen magarèt avè l. Madan Jak apa e ou k te miss isi a? Fanm yo bay pou ifok sa m pral fè yon zen avèk li mwen menm. E pa ti zen piti m pral fè non. Fanm nan lage 3 ti kokorat nan lari a pitit k ap mache kalonnen do kay moun wòch. E pa derespektan. Madan Jak m ap pale avè w wi. Lavi a pitit, se mwen menm ki miss isi a wi. Sa k gen ankò pitit? Men miss lan, ba nou nouvèl non. Banm nouvèl mari m miss lan. Madan Jak m wè e ou k miss isi a, banm nouvèl mari m. Mari w la mouri, e sa w te bezwen konnen, li mouri, li fèk sot mouri la pitit. Li pa kite okenn nouvèl pou ou. Ou bezwen m di w dezole, m pap di w li dezole cheri. Sa w di m la madan Jak? Paske m wè se yon ekip enpav nou ye. Epi gade pitit, al sou kontwòl al peye doktè a pitit tande paske mari w la bay twòp san lòt fwa la e mwen k ap pede klini. Gade, al netwaye bagay la. Mari w la nan vòlè, l nan tout kalte bagay pitit, li mouri, l pou m ba l, li mouri! Anmwey! Woy! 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 M pa ka kriye! M pa ka kriye! Woy! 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 Fòk enpav y ap kriye la wi pitit lavi ya lavi ya avèk tout pitit li a. Lavi ya lavi ya pitit al peye doktè a.